Medam, mesye, bonjou, bonswa, kontan de vous retrouver sur Media Pam TV Update. Se toujou yon plezi a chak fwa n gen opòtinite pou n fon ti pale. Ou sou Media Pam TV Update, nou toujou update, tankou n toujou di l, mwen se emosyon plis rezon. Ebyen, nan videyo jodi a, nou pral pale de kèk bagay nou twouve ki enpòtan, sitou nou pral fè yon ti rale sou kèk reyaksyon ki te gen apre deba prezidansyèl ameriken an yè swa, antre Joe Biden ki se kandida pati demokrat la ansanm avèk fas ak prezidan sòtan an, nou ap pale de Donald Trump, kijan yon deba ki te chaje ak rebondisman. Epi foko videyo sa se eksplike w kijan sistèm kolèj elektoral Etazini an fonksyone. Nou pral pale de sa nan videyo sa, nou panse ki ka enterese w paske siman m sèten w toujou tande ap pale de kolèj elektoral e gran elektè Ozetazini, kisa sa ye, ou ta renmen konnen detay sa. M vin la, m vin eksplike w kisa sa vle di gran elektè Ozetazini. Poukisa se yo ki deside sou kiyès ki pral prezidan, byen ke menm si pèp la ta vote yon prezidan oswa yon prezidant, bagay sa yo. Donk ret la pale, n ap tounen pou detay. Men pa bliye, si w jwenn nou pou la premyè fwa sou chanèl YouTube sa, akonpanye n pandan w ap kite yon like, yon abòne, yon kòmantè, e konsa w p ap janm rate youn nan videyo n ap lage yo. Mèsi a ou menm ki deja fè sa, nou pran sa a kè. Mèsi anpil, ret la, n ap tounen pou detay. Tankou n te di l, medam, mesye, premye deba prezidansyèl ameriken an fèt yè swa. Chak kandida yo te itilize pwòp estrateji yo pou yo te afwonte youn lòt. Yon Donald Trump ki te parèt trè agresif, ki t ap koupe advèsè a nan pawòl li, ki se Joe Biden. Yon jounalis ki t ap dirije deba a te gen gran difikilte pou l te jere Trump. Men, yon Joe Biden ki te trè kalm, ki t ap reponn politikman palan avèk de tak pou l te ka sipòte aso Donald Trump yo. Donald Trump, tankou n konnen l, trè agresif de nati, ebyen yè swa l pwouve l ankò yon fwa, men Joe Biden pa t pran nan pyèj li yo. Sondaj aprè deba di Joe Biden genyen deba a pa rapò avèk jan e Donald Trump t ap reyaji anndan deba prezidansyèl la. Se yon premye nan 3 ki gen pou fèt, ebyen yè swa premye a te fèt. E yon deba ki te chaje ak rebondisman, yon deba ki te kote yo te touche 6 gran pwen la, 6 gran pwen ladan l. Youn nan premye gran pwen yo, se yo te pale de Kou Siprèm nan. Ou konnen Donald Trump sot eli, sot nome yon dam la ki se Amy Coney Barrett pou ranplase yon ansyen jij Kou Siprèm ki fenk mouri. Lè yo poze l kesyon, yo di èske li ta gen dwa pou ta ranplase l, li di 1, nou gen majorite nan Sena a, 2, nou gen Mezon Blanch, sa vle di li menm, 3, nou gen yon prezidan ke tout moun respekte, sa vle di chwa e nan men nou li ye. Bon, m pa konn sa konstitisyon amerikèn nan di sou sa, nou p ap twò ret sou sa. Yo pale de asirans sante, sitou nou konnen Ozetazini kijan dosye sante sa a se yon bagay ki chè. Yo pale de kowonaviris, sou dosye kowonaviris lan, m panse Joe Biden te jwenn yon boulva pou l atake Trump, paske n konnen Trump pa fè yon trè bòn jesyon de kriz kowonaviris lan. Pou rezon sa a, Joe Biden te frape l fò nan pati sa a. Yo te pale de entegrite skriten an, sa vle di ou konnen Donald Trump kòmanse met entegrite skriten an an je, kote l menm di li p ap asepte rezilta skriten an si toutfwa li ta fèt nan fason yo planifye pou l fèt la, e ou konnen. Donald Trump trè, trè agresif, bagay konsa. Yo pale de kesyon rasyal, kesyon rasyal, sitou nan dènye tan sa nou ka remake nwa yo pa gen ankenn valè, yo tiye yo pou ryen, e kèk fwa w ap chache koz ki fè yo mouri ou pa wè l. Nou konnen Etazini fas a sipremasi blanch lan, nwa yo soufri anpil. Kandida te, youn te reponn, yo te degaje yo kanmenm. Apre sa yo te pale de manifestasyon, manifestasyon kijan, èske pa ta ka gen pi bon metòd pou jere foul, sitou nan dènye manifestasyon vyolan ki te gen la, nou konnen kijan yo maltrete moun, e yo te pale de tout bagay sa yo, metòd polis yo itilize pou yo fè entèvansyon, e anpil nan fwa polis yo nan entèvansyon y ap fè, yo tou tiye moun. Èske metòd la pa ta ka chanje? Yo te degaje yo. Men, e retonbe apre deba, e sondaj apre deba, yo di Joe Biden genyen deba. Donald Trump ap prepare li menm avèk Joe Biden pou yon lòt deba, e 3, e youn ki fèt se yon seri de 3. N ap veye lòt 3, lòt 2 yo, afin ke n kapab vin la, vin. pataje avè w. Lòt bagay n ap pataje avè w nan videyo sa se dosye gran elektè Ozetazini kijan l fonksyone. Tankou n te di w, nou te pwomèt ou sa depi yè. M panse l enpòtan pou n kenbe pawòl nou, n ap fè yon videyo sou sa ki gen pou wè avèk gran elektè afin ke n kapab eksplike w kijan sa fonksyone nan peyi Etazini. Siman ou toujou tande yo di Ozetazini se pa pèp ki bay pouvwa, menm si w vote, se gran elektè yo ki deside kiyès y ap bay dirije peyi a. Reyèlman l konsa vre. Reyèlman l konsa. Se sa k fè gen anpil moun tou ki deside pa vote. Dayè, youn nan bagay nou dwe konnen, le vote n'est pas obligatoire aux États-Unis. Se si w vle al vote, w vote, si w pa vle vote tou, ou ka ret lakay ou. Donk, se sou baz sa, m te ka di, nan refleksyon pèsonèl, gran elektè yo, e kòmsi yo te di, yo di e moun sa yo k konprann diplomasi, e moun sa yo k konprann ekonomi, e moun sa yo k konprann politik, e moun sa yo k konprann monn entènasyonal la, se moun sa yo k konprann ki menas mond lan, ki gwo defi mond lan gen devan l. Menm si w fin vote, yo menm yo reyini an kolèj, kolèj elektoral la, anndan l gen gran elektè yo, yo reyini, yo reyini pou yo di, n ap, men kiyès n ap vote, yo fè yon vòt, e nan vòt la yo chwazi kiyès yo vle dirije peyi sa. Men, se yon bagay, pandan a plizyè repriz, kèk fwa, kandida k konn resevwa majorite vòt popilè yo, anpil nan fwa, yo konn jwenn benediksyon gran elektè yo pou yo tou dirije peyi sa. Men e pa tout lè. Se sa k fè, y ap, yo panse kèk dat nan istwa Etazini kote gen kandida k te fè yon majorite vòt ekrazan, men malgre sa, l pa t jwenn benediksyon gran elektè yo. Donk, kòman sistèm nan fonksyone, an reyalite, 3 novanm k ap vini la, pèp la pral, tankou n di, pral vote 46 èm prezidan, 46 èm prezidan yo, de fason endirèk. Lè n di de fason endirèk, sa vle di, menm si w vote, e pa vòt ou a k kalifye yo vre. Se gran elektè yo ki o nonb de 538. Anndan nan 538 la, ou de, yon moun dwe, yon kandida dwe gen pou pi piti 270 ki vote pou li. Pi piti, sa vle di 270 a monte anwo nèt. Pou l pase, pou l dirije peyi a pou 4 lane k ap vini. Donk, chak eta yo chwazi e voye gran elektè ki egal pa rapò avèk kantite moun ou gen nan kongrè a. E konsa sistèm nan fonksyone. Men, yo di e pa tout lè e yo pran kèk egzanp ki, jiska prezan, ki te gou anmè nan kèk, nan bouch kèk kandida, pa egzanp, yo di an 2000, kandida demokrat la, n ap pale de Al Gore, te genyen eleksyon fas a George Bush. Malgre sa, George Bush yo te remèt peyi a pou dirije. Yo pale de 2016 tou, kote Hillary Clinton fas ak Donald Trump te gen eleksyon avèk yon majorite, avèk yon majorite ekrazant. Malgre sa, gran elektè yo te bay Donald Trump peyi sa pou dirije. Sa k fè jounen jodi a, l gen dwa nan kous pou l ap chache wè si l ta rebrige yon lòt manda. Donk, medam, mesye, e gran elektè yo, m te ka di, e kòmsi m di ou menm, menm si w al vote, men w pa gen ase sajès, vòt ou a ka gen emosyon ladan l, yo chwazi di, menm si w vote, kòm je demokratik, yo fè w vote, men dènye desizyon an pa nan men w. Dènye desizyon an pa nan men w. Se nan men gran elektè l ye, kòmsi yo di e moun sa k konprann politik, e moun sa k konprann ekonomi, e moun sa k konprann diplomasi, e moun sa k konprann lemonn entènasyonal, se moun sa k konprann gran defi monn nan pral fè fas, ebyen se yo di deside sou avni peyi a. Yo di gen 5 dat nan istwa Etazini kote moun ki te resevwa majorite ekrazant nan men popilasyon an nan vòt popilè, yo pa t ka, gran elektè yo pa t jwenn, yo pa t jwenn, yo pa t jwenn benediksyon gran elektè yo pou te dirije peyi sa. Yo di an 1824, sa te rive, an 1876, sa te rive, an 1888, sa te rive, an 2000, kote Al Gore te gen eleksyon, men malgre sa yo te bay George W. Bush peyi sa pou l dirije, an 2016, kote Hillary Clinton te gen eleksyon an, paske l te resevwa majorite vòt popilè, men yo te remèt peyi a bay Donald Trump. Si sa ta rive ta gen, byenke sa poko janm rive, si sa ta rive, difèt ke yo di gen 538 gran elektè ki reyini, si toutfwa chak kandida yo ta resevwa mwatye vòt nan men gran elektè yo, se Kongrè a ki deside kiyès ki deside sou sa. Anfèt, sa ekri nan konstitisyon an, ki deside kiyès ki pral prezidan, siman ke ka gen yon lòt vòt ankò, men sa, kòm sa poko janm rive, toujou gen yon kandida ki resevwa plis benediksyon de gran elektè yo konsa ki dirije peyi sa. Medam, mesye, gran elektè la, e sa l ye. Petèt ka gen lòt eksplikasyon lòt moun ka bay, men an gwo, se kòmsi m di, yo konsidere moun sa yo kòm moun ki save. Dayè, pa moun ki pral mache avèk emosyon, se moun ki konprann, e moun k ap deside, e moun ki pwoblèm grangou yo rezoud deja, e pa moun ou ka deside rele la, di ka ann fè yon dil. E moun ki panse avni Lèzetazini, menm si dan la reyalite anpil nan fwa l pa konsa, paske lè w pran Hillary Clinton ki gon pase politik fent e founi, ou di si Hillary Clinton gen reeleksyon, e nòmal pou ta bay l dirije l, peyi a. Paske politikman l pi fò pase Donald Trump. Donald Trump se yon biznisman. Si w al nan dosye lajan avèk Donald Trump l ap genyen w, men politikman palan, lè w gade Hillary Clinton li pi fò, men malgre sa, se Donald Trump yo te bay dirije peyi a an 2016. Medam, mesye, m panse se tout sa. E si w gon bagay ou ka ajoute nan kòmantè anba videyo sa ou kapab. Si gon bagay anplis tou ou kapab. An gwo se sa ki kolèj elektoral la. Kolèj elektoral la m te ka di se yon gwo batiman, an pou tout gran elektè yo vin anndan l, vin deside avni Etazini. E sa. Medam, mesye, se tout sa m te pot pou nou nan videyo sa. Babay tout moun, n ap wè ankò nan lòt videyo.